vrè non w? Vrè non m se Jean Brice Destra. Konbyen pitit ou genyen? M gen yon sèl pitit. Kibò non John Destra soti? Non John Destra se parenn mwen ki ban m non sa. Èske gason file w deja? Non, sa poko janm fèt. Ki tip de fanm ou renmen? M renmen fanm ki bay lanmou, fanm ki respekte tèt yo. Nan ki radyo ou premye fè emisyon? Nan radyo Sent Antwàn de Padou nan legliz katolik de Bourg. Ki laj Destra? 30 ans. Poul ou pwason? Pwason. Dekri tèt ou an 3 mo. Love, respè epi love. Ki non premye mennaj ou? Miriam. Ki atis fi nan Echanmay la ou ta renmen? M pa rayi Rutshelle non. Ki koulè fanm ou renmen? M renmen les deux. Daprè ou John, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta dwe dire? Bon, pou mwen se sa ta dwe pito yon etènite men dèfwa gen kèk ti bagay ki arive deranje sa. Men kanmenm pou mwen se tout yon etènite. Sa rive w deja ou soti san kalson? Non, m poko janm fè sa. Kòman yo di je ne sais pas an kreyòl? Mwen pa konnen. Kisa ou renmen fè plis? Bon, m renmen fè anpil bagay men m plis renmen fè sa k bon. Ban nou 2 rezon ki koz ou pa masisi. Kesyon sa biza anpil wi. Bon, rezon ki fè m pa masisi se paske labib entèdi sa e li kanmenm li pap bon pou repitasyon m antanke jèn gason. Masonlòj ou pastè? Masonlòj. Ki 3 bagay ou pi pè? M pè lanmò, m pè lanmò, m pè lanmò. Nan 3 medam sa yo, kiyès ou ta renmen bo sou tèt bouch? Sanlova, Wiline ou Tina? Banm Wiline nan. Ki moman ou pase nan vi w ou renmen? Bon, m tèlman pase anpil moman nan vi m, m pa kwè m ap ka enimere yo non. 2 fwa 2. 4. Èske w ka di nou nan ki radyo w ap travay kounya? Bon, m ap travay nan radyo DKM. M kwè ou tande ati mizik sa deja. Ou pran nan grapyay? M pa konn pran nan grapyay non. Ki atis prefere w? Atis prefere m nan Etchenmay lan se Gracia Delva. Konpa ou? Oh, konpa cheri. Klasik ou? Wi, klasik. Fashion ou thug? Fashion. Ou ka Konbyen fwa ou mastibe? Mastibe, m tèlman fè sa, m pa kwè m ka konte non. Kiyès ki enfliyanse w plis nan lavi w? Moun k ap fè sa k bon. Ki konsèy ou pote pou jèn yo? Bon, konsèy m pote pou jèn yo se fè sa k bon, mache nan chemen ki dwat.